yeah. Chèk m pa ka konprann mwen. Santi ti kè m, ti kè mwen si fèb. Oh, mwen renmen w. Ou se sèl nèg avè l mwen santi m byen. Men m pa ka konprann, pa ka konprann kisa k ap pase mwen. Ah, ou konnen m fè w soufri, se pa t sa m te vle. Se vre mwen fè w desi, se pa t sa m te vle. Cheri, li posib pou nou rekòmanse. M ap mande w padone, ban m chans pou mwen montre. Woy. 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 Sa w gen la? M pa santi m byen. Kote mari w la? Ay, al travay. Oh, men sa w vle m fè pou w la? Yon ti dlo mwen. Yon ti dlo mwen. Sot leve, soutni tèt ou pou w ka. Ou sonje sa m t ap di w la, ou wè pwoblèm nan la, men kounye a w gen doulè, men nèg la pa la menm. Aswè a la, e dèyè do madanm li l ap dòmi la wi. Ou pral lopital? Bon, m al wè, m ap wè lopital la. Bon, epi al enstale w la, sè. Mwen ka vanse wi. Met malèt la la, m pral montre w moun, tande. M pral ba w yon ti bagay manje la, tande. Ebyen ok, dakò. Ok. Islan, men frè m Dadou m t ap di w la, men l vini. Kòman w ye? Trè byen wi. Non, sa e Dadou. M byen kontan wè w. Ok, ni mwen tou wi. Men nou fè konesans, nou tou zanmi, a vre? Nou tou nan kay la. Non, zanmi, mezanmi. Vini m montre w chanm ou, frè m. Men chanm ou. Enstale w la, mete w alèz. Ou lakay ou. Mèsi anpil, sè m. Dakò, frè m. Ebyen. M bon, m bon. Ok, n a pale talè? Dakò frè m, pa gen pwoblèm. Ou panse de frè m nan? Kòman sa m panse de frè w la? Non, m pa di w sa pou wè non, se ou jan m te wè l sezi lè l te wè w la wi. Ah, si w wè sa mwen la, se kòmsi m pa t la. Antouka w pa janm konnen, gendwa se chans pa w Bondye voye pou ou. Oh, w ap pale konsa la. Ti son anndan w wi, e si l tande w? Ann konsidere misye tankou yon erè. Men si w vin jwenn yon lòt moun sou wout ou ka pwofite chase misye nan vi w. M konnen w t ap di sa wi. Antouka, m gen pou m kite misye wi. Men, se pa pou yon nèg ki kite madanm ni gwo vant ann Ayiti. Lanmou pa janbe dlo pitit. M pa kwè misye ak fi sa non. Si misye avèk fi sa, se paske l poko akouche. Men m garanti w, depi l fin fè pitit la misye ap kite avè l. Poukisa misye ap kite avè l? Ann fè yon lojik. Si w ta misye, w ta gen yon madanm ann Ayiti, w t ap kwè nan li menm? Jan yo di m nèg ann Ayiti pa respekte madanm moun. Ou tou la, tou devan je w la, yo bezwen pran madanm ou. Alevwa misye isit la. Ou mèt kwè m, yo p ap ba l yon chans. Men non, se madanm li. Si l pa t fè l konfyans, li pa t ap kite l ann Ayiti pou l vin isit la. Men misye pa t gen chwa. Men misye ap vini. Semèn pase a, m te achte sandal pou m vann. Mwen fè. Bonjou, medam. Bonjou, frè m. Bonjou. Kòman nou ye? Kòman nou te pase nwit lan? Mwen byen avèk Jezi, frè m. Ni Islande tou, wi. Islande di m li santi l byen, li santi kòmsi gon bagay tou nèf ki pral antre nan lavi l. Oh, se trè byen, Islande. Mèsi, men mwen pa sonje kilè m te di sa non. Sa w wè frè m, Islande bèl timoun wi. Ah bon. Depi lè m vini an m wè sa, ou konprann. M pa t vle di l sa pou l pa t fache, ou konprann, men m twouve l vrèman bèl. Imajine w gon bèl timoun konsa nan men w. Bon oke, sa sifi, m ale. Non, pa fache Islande, se jwèt n ap fè avè w. Sè m li pa kontan non, pa fè blag sa yo avè l. Se pa blag m ap fè non frè m. Manzè se zanmi m. Li nan yon sitiyasyon ki trè difisil, fòk m ede l. Ah bon, kòmsi pou ede l fòk ou mete m nan konvèsasyon an? Ban m prese men m al chita sou sofa a, m ap vin jwenn ou pou nou pale. Ok sè. Ban m eksplike w yon ti kras de Islande. Manzè te manke mouri ak yon timoun anndan vant li. Timoun nan te mouri, men li menm Bondye te ba l lavi. Podyab. Wè nèg sa ki anndan, se nèg li, men se pa mari l. Kòman? M pa konprann non. Nèg li epi l pa mari l. Se koz nèg sa ki fè l te manke mouri. Men non, non, talè, talè. Talè a w apèn di m se yon pitit ki te nan vant li ki koz li manke mouri kounye a w di m se nèg la. Kite m di w non, nèg sa se mari yon nyès manzè. Oh oh. Lè m di w marye a, marye nan legliz wi, e manzè te menm al nan maryaj la wi. Ebyen kisa l ap fè andedan avè l? Bon, yo di manzè te renmen ak misye, epi li te vin pati, li te vin voye chèche misye. Men yo di se nan maji misye genlè pran li. Ah, ok, sa vle di maji a fè manzè pa ka wè si sa l ap fè a pa bon. Wi frè m. Ebyen, kisa fanmi yo fè pou yo ede l? Ah, mwen pap ba w manti. Fanmi an tèlman pa vle wè manzè, yo rayi manzè anpil. M gen enpresyon se paske yo renmen l ki fè yo pa touye l. Ah, istwa sa dwòl anpil e vrèman tris. Se premye fwa m tande yon bagay konsa. Mwen panse meyè fason mwen kapab pou m ede manzè, se fè l jwenn yon lòt. Èske m ka konte sou ou, frè m? Men non sè m, bon ou konnen m gen m kite yon fi an Ayiti e anplis fi a tou gwo vant wi, m pa ka trayi l. Epi labib pa pèmèt jan de bagay sa yo. Antouka frè m, panse ak sa m di w la. Non sè m, m pa bezwen panse. Ok, pou lafwa m gen nan Bondye, Avèk respè m gen pou madanm mwen tou, menm pou blag m pap fè yon jan de bagay konsa. Alo? Alo? Silvouplè, m ka pale avèk madan Dadou? A gwo vwa la. Wi. Lè w pran telefòn nan, kè m fè m mal wi. Sa k fè sa? Mwen tande moun nan di, Alo! Nan kè m m di, O djab! A monchè! Pa di m pou bèl ti vwa fen sa w ap tande a pou di m w egri pou sa, en? De kiyès w ap pale la menm? Ann kite kantik, ann pran priyè. Mwen t ale lopital la doktè a di m m p ap pran anpil tan pou m akouche. Bon bagay, bon bagay. Apa w pa janm di m ki non w ap ba pitit la? Si se yon ti gason, rele l Ti Nonm. Non. Ti Andre. Non. Ti Toma. Se pa pitit pa m nan. Aselòm. Non, Dadou. Patchouko. John Kerry. Sa pa mal, sa pa mal. Se la a pwoblèm lan ye a. Nou toujou ap jete kilti pa nou pou nou pran pa moun. Ann serye cheri, ki non w ap ba l? Ok. Si se yon ti fi, se ou menm k ap ba l non. Si se yon ti gason, rele l Danielo. Ok. Sa k ap fèt la Dadou? Alo, n ap pran brimad. Ah, lavi a dwòl wi zanmi m. Monchè, e, depi premye jou m vin isit la, yo di m ou se yon nèg Kwadèboukè, nèg bò lakay mwen, monchè, kè m kontan menn. Ya menn, nan ki zòn ou soti nan Kwadèboukè? Monchè, e, M te abite anba bouk. Aprè m kite anba bouk, m te vin abite Dagou. M te fè yon pakèt tan ap viv Dagou menn. Aprè yon bon ti tan, m te vin kite Dagou, m al abite Micho. Se Micho m fè yon pakèt tan. Majorite tan m fè ann Ayiti se Micho m fè l, ou konprann. Ah men, ou se 100% nèg Kwadèboukè monchè. Ya, e ou, ki zòn ou sòti nan Kwadèboukè a? Mwen m se nèg Bèlonton, sou zòn Lasè. Ah, monchè, m souvan al Bèlonton wi men. Sitou epòk mango. Mwen menm tou m te konn al Dagou. Mwen te menm gen yon mennaj Dagou. Ah, monchè, ou te ka konn wè m wi. Kòm nou pa t konn pale, m ka pa, e sa k fè m ka pa sonje w. Paske m te abite nan lakou Askay. Askay, madanm li rele Aloud. Sa misye ap di la? Se pitit Askay ki te renmen avè m nan. Ou mèt kwè m nou te konn wè. Paske ou wè moun sa yo, se tankou fanmi yo te ye pou mwen menm. Pa lontan la a non mwen te Dagou. Ya, men nou t al Ayiti vre. Ya, te kwè avanyè la a m vini. An palan de sa, Ki mizik k ap fè it an Ayiti? Gon atis k ap fè it Ayiti la menm. Li rele MXP. E gon ti dam ki chante avè l ki rele Adouchay. Se tèt chaje menm. Isit la e kòmsi e an egzil mwen ye menn. M pa konn anyen k ap pase de Ayiti menn. Mwen vin avèk yon CD ki gen anpil mizik misye. Avèk anpil lòt ankò. Ah, e ou pral sove m wi la menn. Mwen pral pran yo, W ap kopye yo sou laptop ou epi w ap tou gen yo. Mèsi anpil brother pam. Respè. Mèsi anpil brother. M ap kite yo nan men w, mwen pral benyen pou m al travay, pita lè m vini, w a bon mwen yo. Anpil respè brother pam. One love you blood. Alo? Alo frè m, Junia akouche wi. Wi. E vre? Li fè yon ti gason, ki non w ap ba li? Rele l Danielo. Dakò frè m, m ale, w a rele m aprè, m p ap gen ase minit. Ebyen oke sè m. Mèsi anpil. Sè m, Junia akouche. Tan fè kòb pou m rantre Junia papa. Epi jan m wè a menn, sa ka pran nenpòt dezan ankò wi. A, isit la man, gen anpil opòtinite. Men, li mande anpil pasyans frè m. Monchè, travay yo pa peye menm menn. Ou imajine w, m leve, solèy la pa t ko kouche, m al travay. E lè solèy la kouche, m ap tounen lakay mwen. Pou m pa ka fè 300 dola ameriken chak mwa, menn. Ou konnen, ou poko konn pale lang peyi a, ou poko ka jwenn yon bon travay. E sa k fè m te di w fòk ou gen anpil pasyans. Monchè, kòm mwen deja la, m ap reziye m, paske soufrans yo fè pati vi a, e m espere soufrans pa m lan la, li pa la pou lontan menm. Mete lafwa w nan Bondye anpil, frè m. Priye anpil, paske ann Ayiti, yo toujou di, lè w kite madanm ou, se gwo kout priyè ki pou fè l rete fidèl. A non, si se pou sa, m kwè nan Jinya. Se sa k fè tou mwen menm, m poze sanm. Paske si w ap egzije fi a pou l rete fidèl, ou menm tou, li pa ka tande non ap site nan nenpòt bagay, ou konprann? Epi tou, tout bèt jennen mòde. Si l ta angaje, li bay yon ti kal nan bagay la. Ou pa kwè sa bon, hein? A monchè, sa misye ap di konsa? Ou wè mwen menm, depi yon moun bare madanm mwen, li vin di m sa. Se sa m bliye m p ap fè l. Paske m pa t la, m pa wè ki rezon pou l ap vin di m sa. Mwen m pa konsa frè m. Mwen menm depi moun nan konnen yon bagay de madanm mwen, fòk li di m sa. Ou p ap viv lontan non. Kòman ou ye la? Kòman Danielo ye? Apa la l ap ban m kout pye? Ban m di w, sè m nan te gen pou l rantre ann Ayiti, li p ap kapab ankò. E men malèt rad mwen t ap voye pou Danielo a, li peye yon moun pou moun nan ale avè l ann Ayiti. Ou konprann? Ok bee. M ap ba w adrès moun nan, paske se ou menm ki pou al pran l. Anben ok boo. Bon ok, m ale wi cheri. Ou konnen m apèn sot travay. Kò m ap fè m mal, fò m al dòmi. Al repoze w cheri ok. Dakò madan Dadou. Pase bòn nwit. Pran swen w, pran swen pitit mwen yo mwen. Dakò. Ok. Bye. Poukisa m ap fè sa? Dadou pa merite sa. Bondye tanpri. Ede m non. Oh, oh, kòman w ye sè m? Mwen la frè m. Oh. Kòman w ye menm? Bonè konsa w leve, epi kite w pral travay. Ah sè m, malgre m ap travay nan nwit, m poko ka abitye a dòmi an non. Pou m wè lajounen pou m ap dòmi, m poko kapab. Ah men w oblije abitye avè l wi paske lè w ap travay nan nwit, ou p ap dòmi, ou k ap mache w sot tonbe wi. E vre sè m, m ap fè efò pou m kapab rezoud sa. Ann kite sijè sa, ann pale lòt pawòl. Kòman relasyon w menm ansanm avèk Islande lan ye? Woy sè m, nou pa nan relasyon non, e m pa kwè n ap nan relasyon tou paske m remake manzè genlè renmen vi l ap mennen an. M pa kwè sa non. Se fanm mwen ye tou. Sikonstans lan ka mete l nan pozisyon l ye a, men e pa renmen l renmen. Epi si w wè sa, chak lè m pale avè l, se rape l ap rape m. Se tankou li renmen jan l ap viv la. Li pran bal li o fon. Menm bat nèg la konn bat li wi. Bat menm. An palan de sa, m t ap bliye di w sa. Kisa? E pou al fè zanmi avèk nèg la. A, e misye ki vin antre nan kòlèt mwen. Men w te ka evite sa. M pa wè kòman m te ka evite sa non, paske se misye ki vin pale avè m. M pa ta ka pa reponn li. Epi dayè tou, poukisa pou m ta ap evite fè zanmi a misye? Woo, ou pa konprann anyen non. Ou pa wè se wè l wè w renmen fanm nan li vin chèche zanmi w jis pou l ka retire ide a nan tèt ou? Non, epi si e pou sa misye echwe paske si m bezwen pran fanm lan zanmi a misye pa ka fè m pa pran l paske misye marye, li gen fwaye l ok e se nan menm fanmi an ankò. Ok sa vle di si misye te gen konsyans tou li tap deja wè plas li pa nan vi tifi a. Men kounya wap pale de konsyans. Jèn gason kounya yo e dèyè plezi yo ye. Yo pa menm gen tan menm pou konsyans yo menm repwoche yo. M kòmanse renmen Islande wi paske son bon timoun li ye li pa merite jan de trètman sa yo. Antouka frèm konsèy mwen pou ou se evite mesye sa Paske l ka enpeche Islande renmen avè w. M pa wè l konsa non. E vre! Ou panse l pral sòti nan mari nyès li epi l pral pran yon bon zanmi nèg li a? Panse byen ak sa m vle fè w konprann nan. Bon zanmi menm? Kote m konn nèg la? Epi w ap mare zanmi avèk li. E m konnen l ka mache nan tout lari a di w se bon zanmi l. Ah ah! Misye pap jwenn mwen. Mèsi sè m paske w avèti m. Mwen menm, bon zanmi nèg. Yeah man. Bèl man. Poze man. So, m ap fè yon rive Ayiti la man. Te kwè avan yè lè w soti an Ayiti man? Yeah, so m gon bagay m al regle man. So, fò m ka ale man. Eh, madanm ou konnen man? M pa wè l la. Yeah, madanm mwen konnen, yo konnen. L al degaje l man, fè ti komès, li konnen. Byen monchè, m swete w bon vwayaj, fè atansyon wi. Pa gen pwoblèm, n ap pale, m ap ba w kòl man. Yeah man, pòte w byen bro. Yeah. Bonswa sèm. Bonswa frèm kòman ou ye? Nou la, gade. Sè w te rele wi, li di l bezwen w. Kiyès nan sè m yo? Kaline. Ah! Depi w wè Kaline di w li bezwen w, konnen l gen yon bagay enpòtan l vle pale avè w. Men malerezman m pa gen kat. Demen si Bondye vle, m a rele l. Pran kat la wi. Ah ok. Mèsi anpil sè m. Dakò, pa gen pwoblèm. Bondye a remèt ou sa sè m. Ale. Dakò. M ap tou al rele l kounye a w tande. Wi ok, dakò. Oh, pou dat m pa wè w. Nou la, nou la, nou la, baz pa m. Nou anfòm, nou anfòm. On telefòn, telefòn prete m la, baz. Ah, e nouvèl li m bezwen al pran la, e m pral rele l la. N a pale talè, baz. Ok. Alo? Alo, sè m. Se Dadou. Frè m, kòman w ye la? Ou konnen, nou trè byen wi, sè m. E ou menm? Tout bagay trè byen. Ok, sè m, ok. Sa m pral di w la p ap fasil pou ou non, frè m, men mwen pa ka pa di w li. Ou mèt pale avè m wi, sè m. Humm. M te di manman m pou l ba w nouvèl la, li te di pito e mwen di w sa. Ah, ou fè kè m sote wi, sè m. Tout moun anfòm? Tout moun yo trè byen wi. Èske w te konnen Junia ansent? Kòman ansent lan? M pa konprann sa w di a. Junia apèn gen 4 mwa depi l akouche. Bon, yo te konn di m li ansanm avèk Ti Claude, men jan m wè a, genlè se pou misye li ansent. Bagay tout bon w ap pale la, sè m. Ebyen jan w sezi a frè m, se konsa mwen te sezi tou wi. Ah mwen pap ba w manti sè m, se pi move nouvèl mwen tande nan vi m. Ebyen ok sè m, mèsi anpil e ale non, m pral m pral rele l la pou m konnen byen sa k pase a ou tande sè m. Ebyen dakò frè m ale. Dakò sè m. M santi tout pye m kase. Alo. Alo. Ou konnen mwen menm, m pa janm kondane avan m jije. M ta renmen ou di m sa m tande a se pa vre. M pa konprann sa w ap di a. Ok. Mwen sonje ou te di m si gen pou twonpe nan fwaye sa se mwen menm k ap twonpe l. Paske ou twò renmen m pou w ta twonpe m. E konsyans ou tou pa ta pèmèt ou fè sa. Se vre, m wont ou anpil, anpil, anpil wi. Ou sonje yon lè ou te sòti deyò a, lè ou te retounen, mwen te remake ou te vrèman tris. Lè m te mande w kisa w te genyen, ou te di m ou te wè Ti Klòd ki t ap bat madanm li. Sa vle di sa te rive sou w, sa te fè w mal. Kwè m si w vle cheri se pa fòt mwen. Fòt kiyès? Ou wè si w ka kouche avèk yon nèg konsa a, ou s on bou. Woy Bondye m pèdi mari m nan. Cheri se premye fwa m tande yon mo sal konsa soti nan bouch ou wi. Ou bou epi je w chèch ankò. Alo? Alo? Li koupe apèl la. Islande, jan m wè a la tèt frè m ka pati wi. Se lontan wi tèt gason te konn pati pou fanm. Kounye a bagay sa pa egziste ankò. M pa kwè sa non, paske jan m wè a la frè m pa janm manje non. Ah, dayè sa pa pwoblèm pa m. Ou sonje ou te konn di m w ap fè tout sa w kapab pou w akonpli tout sa m te konn fè yo, moman an rive pou w fè sa. Kòmsi ou vle di pou m al kouche ak frè w la jis pou m ka rekonpanse w? Men non, se pa sa m di. M jis vle w ba l yon ti kras atansyon. Enben kisa pou m fè? Li kouche sou sofa deyò a. Ou kapab jis leve, w ale chita kote l la, ou fè ti pale ansanm avèk li. Ok. Si m fè sa, m p ap di w ankò? Non, ou p ap di m. Enben ok, m ap fè l. Dakò sista, mèsi. M remake ou tris anpil wi, bagay yo genlè afekte w anpil. Non, sa pa anyen. Ou di l pa anyen, men w plenyen. Mwen di w sa deja, ou ka koze ak yon moun ki pa angaje. Men mwen menm, mwen gen moun mwen deja. Mwen konprann e mwen respekte sa. Talè, ou pa konn poze tèt ou kesyon pou mande l si Bondye te kreye w pou w viv ak yon moun ki pa pou ou? Sa pa gade w, sa se vi prive m. Islande, moman an rive pou gen moun pa w la. Moun ki ap pou ou pou kont ou a, pou w pa nan separe a pèsòn. E pa kounya. Daprè ou menm, ou panse Bondye t ap kite w nan sa w ye a? Men non! Se moman an ki pa t ko rive. Mwen garanti w, Bondye voye m sou wout ou pou m retire w nan sa w ye a. Nou menm nèg Kwadèboukè se konsa nou ye. Depi n ap koze ak yon fanm nou toujou ap met Bondye. Aprè pou n tounen yon demon pou moun sa. Ou pa nan kè m. Ou p ap janm konprann sa m santi pou ou. Kisa w santi? Te kwè se madanm ou ki twonpe w epi w bezwen vin siye san an sou mwen. Non, non, retire m nan panye sa, m pa tip de moun sa. Nou tout se menm. Alo Sison Kòman w ye la? Oh m pa tande w non. Oh pitit Ou prèske pèdi ti madanm ou an. Oh e pa ti madanm marye a non. Ou pral di sa pa regade m. Men li regade m plis pase sa ou pa ta panse. Kisa? Èske ou ka eksplike m kòman ou fè rantre nan sa ou ye a la? Se yon long istwa. Mwen te zanmi ak misye anpil. Lè l te konn nan kont ak nyès mwen an, li te konn toujou vin ap eksplike m. Gen moman, li te menm konn di m l ap separe avè l. Se mwen ki te konn di l non pa fè sa. Men moun lakay mwen yo te remake mwen te twò alèz ak misye, yo te konn di misye te konn kouche m. Bon, mwen p ap ba w manti. Kouche ak misye, se pa yon bagay ki te janm nan tèt mwen. Men, lè yo vin ap site non m ak misye, m vin santi gen yon santiman k ap devlope pou misye. Bon, ann kite sa. Non, eksplike m. Non, ou mèt pale, sa k pase? Ou santi w fatige, n kanpe lontan. Ann al chita sou ti bagay sa. Tande. Gen bagay ki pase w nan vi a, si w pa gen yon moun pou w eksplike l, ou p ap janm alèz. Fòk ou delibere konsyans ou. Konprann? Fò w pale avèk moun tou ki pa ki p ap jije w tou, paske lòm renmen jije moun. Manzè gen kenenpòt 3 zèdtan l ap pale avè yon nèg. Wi, bagay serye, se pa manti. Verite, verite. Non, m p ap ba w manti. Ou vle di m se paske moun yo t ap site non w avèk misye ki fè w pran desizyon pou te pran l pou mari w? Non, men sa se youn nan rezon yo. Ok. Èske w ka ban mwen youn nan pi gwo rezon ki koz ou te aji konsa? Ok. Mwen pral di w yon pawòl ke m pa t janm di pèsòn. Mwen renmen sekrè. Avè m, m garanti w sekrè w asire. Ou mande m pi gwo rezon an, ebyen se yon mistè. Paske tout moun ap joure m, men yo pa mete yo nan plas mwen pou yo wè kòman yo t ap santi yo. Jiskaprezan w poko ban m rezon an non la. Se mistè a ki rezon an. Paske m pa janm konprann poukisa m te fè sa m te fè a. Dèfwa m konn santi m pa moun. Dèfwa tou, m konn santi se pa anyen. Sa fèt, li fèt nèt. Talè, talè, m bwouye wi la. M pa konprann anyen nan sa w di. Bon, m di w m p ap ba w manti. Ou te ka wè yon moun tankou mwen pou m t ap fè manti. M di w non. Ok, ok, ok. Vle di w. Mwen pa santi se konsyans pa m ki te fè m plase ak misye. Mwen plis santi misye te fè yon bagay pou l avegle je m. Ah bon, m p ap di w manti. Paske mwen konn Ayisyen trè byen. Li ka fè w sa vre. Mwen pa di l fè sa vre non, paske m pa gen prèv. Men, mwen pa santi m nan bon sans mwen. Ok, mwen konprann sa. Men si se nan dòmi w te ye, moman an rive pou reveye. Humm antouka mwen pap janm ka renmen avèw paske listwa lavim twò sal fanmiw pap janm renmenm. Men non, fanmi m pa bezwen renmen w, se pa yo menm ki pral viv nan kay avè w. Ok Dadou, ann serye, ou tap santi w alèz pou marye a yon fanm tankou m? Ak tout kè m. Poukisa? Premyèman, paske mwen wè ou gen konsyans. Ou konsyan sa ou te fè yo pa t bon. Avèk sa, mwen garanti ke ou p ap janm fè jan de erè sa yo ankò. Dezyèmman, se paske kè m pa janm sispann palpite chak lè m bò kote w. Se sa ki pwouve m ke ou se fanm pa m nan. Mwen pa kwè w ap rete avè m. Paske fanmi w p ap janm renmen m. Pandan w ap di sa, mwen wè Madli byen renmen w. Madli pa renmen m pou madanm ou. Kòm li wè w la a, ou pa gen moun pou distrè w, li ta vle pou w avè m pou fè bagay. Tankou yon distraksyon. Pou retire strès. M p ap di w non non. Men m pa fin kwè sa non paske depi lè m vini isit la, Madli ap eseye pou l fè m renmen avè w. Hum. Kòm Ti Sonn ale ann Ayiti, m ap tann li vini pou m ka separe avè l anvan m angaje m avè w. Ban m di w, poukisa w pa rele l nan telefòn pou di l sa pito? Paske Ayisyen pa renmen lè fanm kite avèk yo. Ou ka fin di l sa la epi se kadav ou m al pran lòt bò a wi. Ebyen de tout fason, ban m yon ti tan pou m reflechi. Mwen t ap tou pwofite okazyon kite avèk mesye a wi. Paske m pa wè ou gen plas ou nan vi misye. Desizyon sa a pa fasil pou mwen jan w panse a non, Madly. Mwen konnen l pa fasil. Men fò w konnen pou w atenn objektif ou, fò w pran desizyon ki difisil. Paske m pa kwè desizyon w se marye avèk yon moun ki marye deja non. Men non! Mwen pa t met nan tèt mwen ke m t ap rete ak misye. Ah, m te kwè. Sèlman jou a ki poko rive. Kòman jou a poko rive a? Mwen pa vle kite misye epi pou m al pran yon moun ki p ap ret avè m. Sa vle di ou pa kwè nan Dadou? Ou gen dwa wè misye se lòt fanm li pa ka jwenn wi ki fè li bezwen m nan. Paske majorite fanm ki isit la, se mari yo ki antre yo. M pa kwè sa non. Paske misye sòti chak jou. Men m pa di tou li pa wè moun ki pa gen mari. Paske, pa egzanp, gen anpil jèn fi ki isit la la, se paran yo ki antre yo. Men anpil ladan yo poko gen 18 an. Antouka, m pa konn kè misye, men m wè misye renmen w anpil wi. Bagay sa a mande reflechi. Ann fè yon lojik. Si pitit ou te ansent pou Ti Sonn nan pa t mouri, kisa l t ap ye pou nyès ou a? M panse. M poko fin pale. E pitit nyès ou a, kisa l t ap ye pou li? Ah, ann kite bagay sa pitit. Men fòk ou panse avèk sa tou. E pa yo fè maji yo manje pitit mwen anndan vant mwen. E yo te menm fè maji pou yo te manje m tou. Men Lesyèl pa bay mwen. Men ou panse Bondye te delivre w pou kontinye viv ak nèg sa? Se pa sa m vle di w. Men si Bondye pa t la, kafe m t ap koule ak ma. Gen sitiyasyon Bondye retire w, se pa ke vi w t ap mennen an bon non. Okontrè, li ba w yon dènye chans pou w pwofite regle koze w ansanm avèk li. Nou menm lòm, nou wè deyò a, Bondye li menm se anndan li wè. Se kè w. Se deyò a ki pou di m kijan anndan ye. Ou mèt t ap mennen pi bèl vi sou tè sa, depi kè w pa pwòp, kòve w ap fè. Ou vle di m tout moun mèt viv jan yo vle depi kè yo pwòp? Se pa nan sans ou konprann li an. Kòman m ap fè konnen si kè w pwòp, pandansetan deyò a pa bon? Si vi w ap mennen an pa bon e ou pa gen okenn aksyon ki pwouve ke kè w pwòp. Se sèlman Bondye ki la pou jije. Bondye pa mande pou jije pèsòn. Paske, Jezi Kris di, menm jijman w ap jije pwochen w lan, se avè l yon lòt pral jije w tou. Men non Islande, di yon moun vi l ap mennen an pa bon, se pa ke w jije l pou sa. Lè w jije yon moun, se lè w joure l, lè w meprize moun nan, e lè w fè l panse ke l pa gen okenn reparasyon pou li. Pou mwen, di yon moun vi l ap mennen an pa bon, se jije w jije l. Men diferans la Islande, vi w ap mennen an ekri nan labib kòm move vi. Vi ke Bondye li menm ke l pa renmen. Kidonk la, se pa moun ki jije w, se pawòl Bondye a menm ki jije w. Pitit pito m al kouche tande paske ou kòmanse chaje tèt mwen ak pawòl ou yo. Ben ok sè m, al repoze w. Panse a sa m di w la. Ben ok. N ale Ayiti, si w pa pran fanm nan, yo k pa vle wi. Ah, gen yon bagay m pa ka konprann nan Islande. Sa k pase menm? Pale avè m. Gen yon jou, li gen dwa montre w ke l pral reponn mwen. M konn gen asirans ke l ap reponn mwen. Oh oh, nan demen maten, li fè tankou yon moun li pa t rekonèt menm. Sa nòmal, se tout fanm ki konsa wi. L ap fè kapris. Ou genlè pa konprann sa m vle di a. Ban m pran san m pou m byen eksplike w. Ok. Gen yon jou, nan aprèmidi, mwen te nan chanm li an. Nannuit vin pran m lotbò a. M te manke dòmi nan chanm li. Nan Pandan m nan chanm li an, mwen menm, li menm kite m peze l. Bo l menm. M menm m arive manyen ti chouchoun li. Oh, se gwo koze. Men nan demen maten, menm nan chanm li pa gou mande. Oh, mwen pa konn bagay konsa non. Kòm mwen pa gason, m pa konn si sa konn rive lòt fi parèy mwen. Men mwen menm, se premye fwa m tande l. Dèfwa m konn fache sou li, m santi se joujou l ap fè m fè. Ah, pa fache sou li frè m. Ale dousman ansanm avèk li. Konsèy mwen pou ou, si w te gen yon zanmi w, ou te ka pale ansanm avèk yo pou w ta mande èske sa konn rive yo. M pa renmen kòmante bagay sa yo avèk zanmi non. Paske dèfwa ou konn kòmante sa avèk moun nan epi l al pale sa. Moun nan vin tande non l ap site, li kapab pran w pou pa serye, ou konprann? Ok, m konprann sa w di a. M ap itilize yon mwayen pou m fè l rive lwen avè l. Ok? Pou m ap fè l rive tèlman lwen, menm si l ta vle chanje ide, pou l panse anpil. Ya, fè yon fason pou l di w wi, paske depi l fin di w wi, l pap ka di w non ankò. Non, li konn di m wi deja. Bon m di w li konn, nou konn bo pran lang wi. Woy, kòmsi la, aprè tout bagay sa yo, li konn fè kòmsi l pa rekonèt ou nan demen. Egzakteman. Wa moun sa, chak jou gon nouvo bagay k ap vin ladan l vre wi. Avanyè pandan m sou Facebook, gen yon ti dam ki ekri, li di konsa, kouche ak yon nèg pa vle di mennaj pou sa. Bon, men koze a. Epi se di m t ap di w pou fè yon fason pou kouche Islande wi pou wè nan demen si l pa t ap rekonèt ou. Ah non, kouche avè l pa ta ka fè l rekonèt mwen nan demen. Ah wi, nan demen si Dye vle l te ka leve la, li di konsa mond lan fin evolye, kouche avè w pa vle di l mennaj ou pou sa wi. Wouyy. Kiyès? Sòti m pral sòti la wi. Bonswa, kòman w ye la? Bonswa. Anfòm? Anfòm. Sòti w pral sòti? Sòti m la. Sòti w pral sòti a fin m te byen bezwen la. Ale vit non, m pral sòti. Ou genlè vrèman prese. Mwen vin pale yon pawòl ki trè enpòtan ansanm avè w la. Ale vit non. But, pou byen di w cheri, lè m ap imajine m, yon bèl timoun tankou w menn, fason w byen kanpe, e m pa wè okenn erè. So, w ap eskize m a sa m pral di w lan, m wè tankou yon nèg tankou Tison pa vrèman sanble w non. Anfèt, pa paske de bote e kalite non. Anfèt, m konn misye gen madanm marye l epitou m wè plas sa, se pa ou l sanble menm. Sa w ap di konsa a? Kwè Tison se zanmi w li ye? Bon, m pa kwè sa m ap di a gen pou wè avèk zanmi. Si ke m renmen w, m pa gen anyen pou m wè avèk yon zanmi ke si kè m pwomèt mwen fè yon bagay nou menm fanmi, m pa ka anpeche m renmen yon fi ke mwen renmen. M pa bezwen di pou yon zanmi. Antouka, sa w ap di a enpòtan wi, n a pale yon lòt jou. Sa w di m la, w genlè ap tou sòti tou. Ebyen, sa w sòti. Fò pa m tou sòti tou, m pa ka rete sèl non. Ok, m ale. Pwochèn fwa, si l posib. N ap toujou kontinye pale, dakò? Pase yon bòn nwit. Tchaw. Tout sa va rive va sèvi l. Alo? Alo Dadou, se Jinia. O! Jinia? Wi, se mwen. Fòk nou pale. Mwen pa gen ase minit rele m bak. Ban m di w, mwen evite pale avè w pou vye mo sal pa soti nan bouch mwen. Da, cheri, fòk ou tande m. M pa konprann sa k rive a. Wè, kite m anpè tande. Cheri tande. Se ak Louna l te nan kont. Li di m li t ap fè m sa w wè l fè m nan epi l fè m ni vre. Ah ok mwen kòmanse vle konprann. Sa vle di se nan maji misye pran w pa vre? Woy! Minit mwen fini. Ou kwè l pa ta rele m bak? Alo? Alo? Oh, oh. Minit li fini. Sa l di a gen dwa se vre. Gen lè fò m ta rele l bak wi. Sa k pran w la? M pap di w anyen tande. Tout wout sa k gen la a men nou te ka pase la men. Kòman jounen travay ou te ye? Li te ka pi byen wi si w pa t fè jounen an avèk mwen. Bon, se pa fòt mwen non. Se tèlman m santi m atache avè w, m pa santi m ka pase menm yon segond san m pa gen nouvèl ou. Bè wi, se toujou konsa. Nou menm jèn gason ayisyen, depi nou poko kouche yon fanm, nou pa ka fè yon segond san nou pa tande l. Men, depi yo fin ba nou bagay la, menm yon jounen nou pa ka pase bò kot fi sa. Li gentan gen tout defo. Si m di w pap kwè m. Ann swiv pito. Paske se aksyon m ki pral pwouve w ke m diferan. Ou gen pou ap mache di tout moun gade yon bon mari Bondye ba w. Pa site non Bondye nan afè w. Non sa twò sen pou w ap site l nan jan de bagay sa yo. Ann kite sa. Benyen m pral benyen wi. W ap tann mwen la oubyen w ap retounen? Non, m ap ret tann ou pito. M santi m pi asire lè m lakay ou. Humm, se sa yo di. Sa w gen la? Waaw. Ou anfòm? Anfòm wi. Men menm si yo ta banm yon milyon la, m pap ka leve kanpe. Kòman sa? Sa w gen? Pa gen anyen non. Vant ou ap fè w mal? Non. Kounye a la fò m ta leve pou ka mete, pou m sòti pou ka met rad sou, men m pa ko santi m ka leve la non. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap kouche anba dra a, lè w santi w ka leve w a ale. Ok. Si gon bagay ou wè m ka fè pou ou, ou mèt di m li, m ap fè l wi. Nenpòt sa l ye a? Sa pral depann. Bon, pou byen di w sa m vle a, ou pa gen anyen w ap fè. Senpleman, w ap kite m fè l. Sa l ye la? Pa di m se kouche pou m ba w kouche m non. Non, se pa sa. Fè w ti chita. Avanse la. Good Good Production. Tonight I'm gonna enjoy myself like there's no tomorrow. For me, nobody have to care. Let me enjoy body and soul. I don't bother nobody. Nobody don't bother me, please. Let me enjoy my life the way I feel. Aswè a m pral chip kòmsi se te yon dènye fwa. M pral chip kòmsi nan vi m t ap viv dènye jou a. Ding ding ding. Da pa da pa da. Da pa da pa di. Da pa da pa da. Pa vle w bwè twòp. Mèsi. menm pran pou kò w. Ay. Bon kounya mesye dam, kilè n ap marye a la? Li p ap pran lontan non. Ou konnen gen kèk ti planifikasyon pou fèt. Ya, nou ta renmen fè yon bèl maryaj, konprann? E ou k ap marenn nan wi Maline. Vre m byen kontan. M ap bay parenn nan wi. M gen yon zanmi m m ap fè l parenn nan. Se byen sa. Ti Claude. Oubyen m ka bay Ti Klebè tou wi. Ti Joseph oubyen Ti Maxel. A degaje w e ou k ap chwazi parenn. Wè m konn se yon gen soulye menm. M ta renmen fè yon bèl maryaj Maline. E sa k fè se ou m chwazi pou marenn nan, pou ede m prepare yon bèl maryaj. Ou pa pran timoun pou fè manm? Ketez, timoun ap danse. Fòk gen tout moun sa yo, wa, rèn. Fòk gen atis vin chante tou. Ya. Nan aprè midi nap fè maryaj la oubyen nan maten? Nou poko planifye lè a non. Ki lè w wè ki ta pi bon? Mwen maten. M wè kounya maryaj aprè midi yo plis alamòd. Aprè midi yo? Sitou lè sware a bon, wap pre bouje kilè pou pastè a fini pou al lakay ou. Ebyen sa w wè nap fè l aprè midi pito? Wi, nap fè l bò omwen 5, 6 è di swa. Ya. Konbyen timoun nou ta renmen genyen menm? Seleksyon Ayiti a. Kòmsi pou Konprann? 12 jwè a tout gadyen an, ou konprann? Misye do toujou fè bon gòl. Nan tan di sa. Non, nan tan di sa, e pa vre. Konbyen w ta renmen genyen Islande? 2. Nou toujou di 2. Epi lè n kòmanse nou a mande konbyen. Ou tande yon aksidan wi. Se yon aksidan, m pa t vle sa non. Machin teke m deyò a. Se byen sa, m renmen pwojè a wi. M swete Bondye li ede nou pou pwojè a reyalize. Wi. Paske m ta renmen wè nou k ap marye. Sa ki gen la pè a? Nou la bòs la. Ayen kontwòl ou menm non frè. Ah, ou konnen, nou la. Solèy. Yo, sa w konnen menn? Ou konnen nan zòn nan, e menn si gon bagay ki fèt ki pa bon fòk m pale avè w menn. Ou pa konn patnè ki te rete dèyè lòtbò a la menn. Misye sèlman al Ayiti menn. Rapid lòt patnè a gentan pran madanm nèg la menn. Li pran madanm nèg la? Ah papa, m twouve sa dwòl menn. Mwen m twouve tankou nou menm ki nan zòn pa ka tolere yon jan de bagay konsa menn. Poukisa l fè sa? Ah sa misye fè a pa bon menm non frè. Men misye ap. K ap fèt menm? Ey, sa w fè w konnen m pa bon? Sa l ye la? Epa nèg la ale Ayiti epi l kite madanm li epi ou menm ou pase ou pran madanm nèg la wap viv a madanm nèg la. Monchè, sa w fè a pa bon vre non menn, tankou nou menm ki nan zòn nan la e ti jèn nou ye nan zòn nan, jan de bagay sa yo nou pa tolere yo freo. Mesye se konsyans ki manke. Poukisa? Paske nèg la nou konnen l marye, li gen madanm li. Li gen nyès madanm ni, hein, li gen matant madanm ni, li pran. Se vi prive nèg lan, ou pa gen pou wè nan ki nèg la te gen madanm nèg la se zanmi w li ye. Kòman w imajine w lè w fè yon moun jan de bagay konsa? Non, men m pa fè misye anyen non, okontrè m ede misye. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka antre nan yon fanmi pou fè dezas sa menn. Nèg la fè yon dezas. Sa nèg la ap di la mesye? Kòmsi nou apiye sa nèg la t ap fè a? Montre pou l ki fason ke l t ap viv avèk fanm ke l pral kite pou l fè vi l avè sa. Non men li marye li pa kite madanm li non. Antoulèka frèm, sa w fè a nou pa tolere l. Si l te kite madanm li pou fi a ok. Mesye m pa di n tolere l non, m pa t di n tolere l. Tout sa k va rive m va sèvi m yon byen. M aksepte soufrans kòmsi li te. Shit, man. M pa konn kote l te mete yo. Anben e la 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 ou mete l? Pou mwen. Sa se chanm mwen, sa se chanm misye. Anben e pa mwen non, e m pa konn kote moun nan te mete yo. E, talè, wi, m ap tou pote. Ou pral pran l epi ou sòti. M ap tou ba w kou sa oubyen fò m ouvè l pou m ba w l? Non, w ap enèke lonje l ban mwen. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil man. Mèsi anpil brother. So, m pral travay la. Ah ok. Li prale, li pral travay. Straight man. Non, talè, talè, li tou bon, li tou bon. Mèt kanpe la, mèt kanpe la. M pral fè. Non, non, fò l rete, fò l fè tou sèl fwa. E vre? Epi m ap tann Wilson fin ale epi m ap repase ankò. Ou ka gade l. Wi. Mwen menm, m pa nan relasyon ak sa non. On bagay konsa te m pa sonje non. Se pa vre. Pou n al chache bagay. Sa m mèt bagay, m pa gen pwoblèm. Kote n te rive? Wap di. Imajine w gon. Non, wi. Imajine w gon bèl. Imajine w gon bèl timoun konsa bò kote w frè. Epi m ap di, sa bon ok. Bon, sa sifi. Bon, sa sifi. M ale. La wi. Ou pral lopital? Ban m al wè, m al fè yon apèl la. Nou bon wi. Nou toujou nan travay. Monchè sa m t ap di w la, se de Chèli. Ou te voye manmzèl al jwenn mari l tou gwòs. Sa misye ap di konsa? Kote misye jwenn pawòl sa? Mwen pa di w siyen kanè m, men ou te ka ban m mete kèk jou. M pa konprann sa w di m nan. Pa di m se fanm w ap mande m la non. Pwoblèm pa konn rezoud yon pwoblèm. Si w vle rezoud yon pwoblèm, se solisyon an pou chèche. Sa m ap di w la, se de Chèli. Yo di m manmzèl gen yon pitit pou ou. Sa vle di, ou te voye manmzèl al jwenn mari l tou ansent. O! Sa misye ap di konsa menm? Wi alo. Bonswa Sherley. Oh bonswa. Kòman w ye? Mwen trè byen e ou menm? Ebyen ou konnen, nou la, nou poze trankil. Ok. Mwen remake ou te vrèman fache lè m te di w gen chans pitit ou a se pitit pa m. Oh, kòman sa? Men m twouve w trè dwòl, mwen marye, an, mwen nan kay mari m fè pitit pou li, pou w di m ke pitit la se pitit ou? Cheri, m gon lòt bagay ankò pou m di w wi. Fwa sa a, genlè w resi pap padone m. Pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon. Nenpòt sa l ye a, n ap ka rezoud li. Men nan moman an la cheri, tèt mwen chaje anpil. Ou wè bagay yo. Si se yon bagay ki ka mete m nan pwoblèm, vo mye ou pa di m li kounye a, ou konprann? Dakò cheri, petèt ke se pa moman ideyal la, n ap chwazi yon lòt moman, dakò? Ah, kore m. Mete m sou kè w, mete m sou kè w. Foti pote m, foti pote m, foti pote m. Cheri, ou sonje m te di w m gen yon bagay pou m di w? Pa gen pwoblèm cheri, kounye a ou ka pale a mari w. E papa Amson te ekri m. Te kwè w te di misye pa t konnen si pitit la se pou li. Sa vrèman konplike, paske misye jwenn enfòmasyon an kote ke m pa ta panse. Yo di m bagay la pran lari. Tout moun konnen. Alo Sherley kòman w ye? Mwen trè byen wi. Mwen konnen sa m fè an ou pap padone m men mwen ta renmen konnen pitit la. Kisa ki di w se pitit? E kijan w te fè arive kouche m? Bon, pou byen di w, se yon bagay yo vann ki tankou anestezi. Men, se moun ki konn vann dwòg ki vann li. Yo konn itilize l lè y ap kidnape moun. O! Depi lè vye lide a te moute nan tèt mwen an, mwen pa t wè okenn mwayen mwen t ap ka itilize pou m te kouche w. Paske nou te twò alèz. Ebyen, mwen te achte l. Chak lè mwen bezwen kouche w, mwen mete dwòg nan ji w ap bwè a. Aprè dwòg la fin fè w dòmi, mwen frite bagay la nan yon twal. Epi, mwen pase l anba nen w. Tout kò w vin lach. Mwen fè sa m vle avè w. Mezanmi, ou menm John ki fè m travay sa a? Pou jan nou te zanmi. Epi mari m pa t menm vle m gen zanmi gason, ou mechan. Wi, mwen konnen sa m fè w la pa bon. E kounye a, si mari m kite m, nan kisa w lage m la? Bon, fwa sa, se fini antre nou. Se fini. Men cheri, kote w prale? Fò w eseye konprann, se pa fòt mwen. Ou pa prale kite m la. Ou pa prale. Pa mwen. E lè sa a, m te wè sa pa t fè misye byen. Misye si li te manke kite m. Ah bon! Mwen kòmanse konprann. Sa vle di ou bay lòt nèg papa pitit la? Men non! Se pa nan fason ke w panse a. Lè sa a, m pa t ka konprann sa k te pase a, m te oblije chwazi yon lòt moun. Lafimen pa konn vole san van. E lòt moun sa? Kòman fè se li ou te chwazi? Ou pa gen kesyon sa pou w di m. Sa rete pèsonèl, oke? Mwen jis vle konnen si w ap gade sa sekrè. Sa rete pèsonèl. Dayè mwen granmoun, mwen fè sa m vle. Genlè fò Ok. Fò nou kite Itajayi. Nou mèt ale. Nou prèske fè fim tout. Non, kilè n ap janm ka fè fim nan tout zòn yo? Ala koze. Ki bò nou pral kanpe? Sou lòt bò a n ap mache? Bò machin sa w ap vini. E pa bò sa. Bò sa w ap vini. Bò nou ye a. E la n ap mache epi n tou pase sou mwen la. Lè n pase m ap vire kamera sou nou la.